Mwen gen 13 an. Mwen soti Lèziwa. Mwen kontan avèk nou jodi a. Nan non tout timoun. Nan non tout timoun yo ki reprezante lavni. Nou kòmanse kannal la, men vrè defi a, se fini kannal la. An nou met tèt ansanm pou nou leve tout lòt defi ki gen nan peyi a. KPK, kannal la p ap kanpe. Mèsi. Se sou kannal la. Jodi a la, sa k ap pase anndan peyi a, elan de solidarite sa a ke nou te lanse 10 an pase, anpil moun pa t konprann, yo te di sa yo vle. Jodi a la, nou vin di nasyon an ke 10 an pase, nou te di sèl jan pou nou atenn objektif la, se mete tèt ansanm, defini kote ou bezwen rive. E depi 2007, n ap fè pwomosyon pou moun konsome lokal. Kannal la fèt pou pran dlo, pou wouze jaden, pou ki? Pou pwodiksyon nasyonal. Sa vle di, nou te deja di tout sa k ap fèt la, se pou sa nou la jodi a. Ou panse ki se ta rezilta Kitanago a ki ta bay kannal la jodi a? Kitanago pa te yon fòmil chimik ou yon fòmil majik, se pa sa l te ye. Kitanago se te yon egzèsis ke nou t ap fè. Jodi a, 10 an aprè kannal la fèt, tout moun di bon, si yo te ka soti ak yon bwa ansanm Lèziwa jouk rive Wanament, kote ti sa nou pa ka fè la met ansanm pou nou fè kannal la? Se sa ke nou kab di ki atire atansyon moun. Si nou pa te fè Kitanago, sa te ka manke enspirasyon. Nou pa bezwen enspirasyon. Si moun yo ka met ansanm, yo soti Lèziwa, yo rive Wanament, sa a, yo ka fè l tou. Jodi a, pawòl la e pawòl kannal la. Donk, sant denterè a, se kannal la, paske se yon lòt okazyon pou nou pwouve ke nou ka leve defi yo. E se pou sa nou la. Mwen menm, mwen panse ke nou vin nan kannal la nan petèt pi bèl moman an. Nan moman ke gen yon delegasyon ki sot jouk Lèziwa e ki vin ede nou ankò delimite teritwa nou. Sètadi nou soti Lèziwa ki se vil ki pi elwanye a lwès sou teritwa a e yo vini Wanament ki vil ki pi elwanye a lès. Donk jodi a se tankou, m pa konn si nou konn wè sa, lè chen ap delimite teritwa yo pou yo di men ki kote pou yo pa pile, men ki kote pou mwen, men ki kote pou nou. Donk, se sa kannal la reprezante pou nou jodi a. Donk, preyokipasyon nou jodi a, se kannal la. Fòk kannal la fini. E kannal la ap fini avèk disiplin ke nou manifeste. L ap fini avèk tèt ansanm ke nou manifeste. E yonn nan preyokipasyon mwen, se ke pèsonn pa pèdi konfyans nan kannal la. Se ke pèsonn pa pèdi kouraj non plis tou. Paske mwen menm mwen rete kwè ke kannal la pral pran plis tan ke tan nou panse a nan evalyasyon pa mwen. Donk fòk li pa fè nou pèdi motivasyon nou, fòk li pa dekouraje nou, fòk nou rete mobilize pou ke kannal la fini e pote yon lòt sijè de fyète pou nou chak grenn Ayisyen ki deja envesti ladan li e pou chak grenn Ayisyen ki pral envesti ladan li tou. Paske pa bliye, menm kannal la soti pou l divize nou. Chak fwa nou gen okazyon pou nou met tèt nou ansanm, gon pakèt eleman ki rive pou fè divèsyon, pou fè distraksyon, pou kreye divizyon nan mitan nou. Donk, fòk kannal la, olye ke l divize nou, se kontinye l kontinye rasanble nou. Donk, mwen trè kontan jodi a, gon delegasyon ki sot jouk Lèziwa avèk nou, e ki non sèlman vini avèk wòch la k pral yon moman, yon moso enpòtan anndan kannal la, men jan zanmi nou ki sot Lèziwa yo sot rakonte nou sa, yo vini tou avèk Marc Henry, avèk plant, avèk plantil ke nou pral mete Wanament e ki pa t janm egziste deja Wanament, ki te egziste sèlman nan Lagrandans. Donk m panse ke mwen menm mwen gen okazyon vini nan pi bèl moman. E nou remèsye laprès ki chak jou la ap siveye kannal la, paske sa ekstrèmman enpòtan tou. Paske fòk kannal la gen zye tout moun, fòk kannal la gen patisipasyon tout moun. E se okazyon pou nou remèsye tout sa k deja pase yo, ki pral retounen ankò petèt sou kannal la pou remotive, paske chak jou Kanal la bezwen plis motivasyon. Mèsi. Wi, se sa. Mèsi.